Dènyèman nou te fè yon videyo kote nou t ap pale de poukisa anpil moun lè yo fin fè yon pitit nan moman akouchman ki pa janm gen anvi. Videyo sa m pa konn si m gentan lage l pou nou sou paj la oubyen sou chanèl lan, men se si e sèten li gentan sou TikTok la. Nou ka al tcheke l. Mwen te kontan wè yon pakèt kesyon paske nou t ap pale sou depresyon postparto e ansyedad ke nou pa elaji l men nou te di li fè pati. Jodi an, nou pral pale de sa paske gen anpil moun ki sitou poze mwen kesyon di ke ya yo fèk sot gen yon timoun, swa yo gen 4 mwa, yo gen 6 mwa, kote ke yo pa janm gen anvi, bla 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 bla. Pandan mwen t ap pale de postparto, depresyon postparto, ansyedad la, gen anpil nan nou menm ki ka konprann sa. Se yon etap ke yon pakèt manman pitit konnen. Yo gen dwa pa eksplike yo, oubyen yo pa chèche konnen de li, men sa rive yo. Tou mwen di w ke Ayiti m pa t konnen bagay sa egziste, ben se isi ke mwen konnen, se sa k fè ke se an espanyòl mwen bay non yo. Men kanmenm, depresyon rete egal. Depresyon, depresyon, depresyon. Kòman ou santi w nan etap sa? Ke ou ka santi w nan moman ke kòmsi ou wè mal patou. Se sèl avèk ou bebe an sekirite. Sa fè gen anpil fanm ke si yo pa la, yo pa dakò papa pitit nan soti ansanm avè l oubyen lòt moun soti ansanm avè l paske nan tèt yo ke gon bagay k ap rive timoun nan. E konsa l fè moun nan wè l. Gen yon strès ki enòm. Nou konn sa k rele depresyon. E lè li egzajere, yo menm mande w ke pou w wè èd. Ou wè yon psikològ ka ede w fè terapi sou sa. Paske ou ka pèdi kontwòl tèt ou. Se pou rezon sa ke yo souvan di w pou moun ke gen anpil konsultorio, konsultorio Chili ki souvan fè seminè pou moun yo, fè de fòmasyon pou pèmèt ke w konnen moman sa yo egziste. Se pou rezon sa yo di w pa sou kèk aktivite ke w te genyen, tankou si w se yon moun ki renmen spò, si w se yon moun ki renmen televizyon, yon moun ki renmen danse, ou gen dwa pa ka fè yo a 100%, men bay tèt ou yon ti tan, relax tèt ou, donk pase yon ti tan nan yon bagay ke w pasyone, k ap ede w anpil. Se pou rezon sa ke nou konnen anpil fwa, gen moun ke lè yo potko fè pitit yo te byen alèz ansanm avèk mari yo, aprè pitit lan ke relasyon vin genyen yon vid ladan l. Pou ki rezon? Paske gen anpil gason ki pa janm konprann ke yon relasyon antre ou menm ansanm avèk madanm ou, avèk yon relasyon yon fanmi ki se ou menm ansanm avèk pitit ou, se yon lòt bagay ki pral mande w yon pakèt atansyon, ki pral mande w ke yon pakèt disponibilite, yon pakèt konpreyansyon, tou sa. Ben, gen yon pakèt gason ki pa prepare pou sa. Gen gason ki bay pitit, ki p ap janm papa. Dezole si sa ka fè w mal, men se yon reyalite ke li ye. Sitou yon pakèt gason ayisyen. Kòman w konprann nèg la gen 3, 4, 5 pitit, li pa ka fè yon bibon? Kòman w konprann nèg la gen 3, 4, 5 pitit, li pa ka mete yon daypè? Kòman w konprann yon nèg ki gen 3, 4, 5 pitit, li pa konnen anyen, anyen, anyen ditou, menm kòman pou l fè yon timoun rann yon gaz? Pa kont, se li menm avèk madanm li sèlman ki anndan kay la ansanm avèk timoun yo. Ou gentan wè ke tout chaj yo, se madanm nan pou kont li ki reponn ansanm avèk yo. E lè sa vin gen yon vid. Si te Ayiti, Ayiti, ou ka pa jwenn chans pou w pase yon bon ti tan ak timoun nan, paske anpil fwa, lè moun yo akouche Ayiti, yo gen èd manman yo, papa yo, kouzin yo, sè yo, tout tan. Men si te aletranje, ben se ou menm avèk fi an ki la, nou sipoze ka travay an tourno. Kòman? Aswè a se ou k dòmi, demen swa se mwen k dòmi. Oubyen si m fè 3 zèdtan dòmi, aprè 3 zèdtan m leve, ben ou menm ou dòmi kounye a. Se konsa l ta sipoze ye. Oubyen nèg lan, li eseye aprann jis pou pitit li, pou l antre nan lavi pitit li. Gen anpil ladan yo ki just konprann depi yo pote kay, yo pote manje nan kay lan, timoun nan manje, lè l bon pou lekòl, yo voye lekòl, yo mete daypè nan dèyè l, sa sifi. Men non, fòk ou antre nan lavi pitit ou, aprann depi a la baz, aprann de tout sa, kòman l ap evolye jiskaske l rive kote l ye a. Fòk nou konprann sa. Premye egzanp pitit ou ap gen bezwen kòman pou li trete yon nèg, se de ou pou l jwenn li. Si te yon fanm ke l ye. E igual pou gason yo. E igual tou pou medam yo tou. Se ou pou premye egzanp pitit ou. Anpil fwa, pitit nou, premye ènmi ki egziste pou li, se paran l ke l ye. Li gen dwa pa ènmi ansanm avèk paran l, men premye ènmi ke l genyen se paran l. Paske li jis pran ke tout echèk ki ap pase l, tout sa ki ap rive l nan vi l lan la, paran l responsab. Paske yo pa t fè sesi, paske yo pa t fè sela. Anpil fwa ke yo gen rezon. Donk fòk nou goumen pou sa. N ap pale de depresyon e ansyete postpartum ke ki rive moun yo anpil fwa. Anpil strès nan dèyè moun nan. Anpil chaj. Fòk nou konnen ke pote yon timoun boule, fè yon timoun boule, bay timoun nan edikasyon boule. Donk, wè ke w pa ka dòmi l boule. Wè ke w pa ka fè kò w bèl, li boule. Men ap pale fè kò w bèl, moun nan pa ka soti pou l al fè ti zong li, se pa gen yon moun ki pou chaje timoun nan pou li. Tout sa, de aktivite ke li konn fè, yo oblije fèmen sou yo, tout sa yo, yo boule. Donk, si moun nan pa genyen prezans mari l la ki pou sipòte l nan yon seri de bagay, l ap mete tout sa yo nan tèt li, sitou si l gen yon nèg kounye a k ap fè l obsèvasyon oubyen k ap kritike l sou defòmasyon ke li genyen sou kò l parapò a timoun sa a. Ya kote w twò tonbe, ya kote w jwenn pil tach sa yo, ya kote w jwenn tout mak pitit sa yo, ya bagay sa yo, yo vide sou kò w twòp, ya kwendèk sesi. Fi an vin plis kounye a ap ankese, ap reflechi, blablabla. Èske nèg la ap renmen m menm jan? Gen fanm ki pa bay sa regle anyen pou yo, paske pitit yo se lavi yo, yo p ap janm renmen pèsonn plis pase pitit yo. Men konsa tou gen fanm, bon, kòmanse ap reflechi de sa. Ya, lòt jou, mari m di m sesi, mari m di m vant mwen twò gwo, mari m di m sesi, sela ba. Tout sa yo vin antre nan tèt. Kòman w pral vle moun sa kounye a? Li gen sa ki rele anvi, li gen sa ki rele dezi. Non. Sa vle di tou natirèl, sa vini. E anpil fwa, si moun sa a li nan bagay, kòman dirèj, planin, sa ankò se yon lòt bagay apa de depresyon postpartum an, ansyedad lan, m vin mete anplis ankò pou retire anvi m. Men si ou menm antanke gason, ou akonpanye fi sa, dezi la ap vini tou natirèl pa rapò a koneksyon fizik nou. Koneksyon fizik ou, ou atire l avèk moun nan, nan efè ke w fè nan sèvo l avèk konpòteman w, atitid ou, jan w trete l, jan w pale avè l, jan w sipòte l, jan w ye ansanm avè l, li santi li an sekirite, li santi ke li konble, li santi ke ben, li jis santi ou la ansanm avèk li. Sa se sa ki pèmèt ke koneksyon fizik lan li vini ansanm avèk tout koneksyon emosyonèl la. Lè sa anvi an, w ap jwenn li. Men kan ke fi an tou sèl, fi an tout sèl e l ap fè, menm ke l ap pale ansanm avè w, sa pa regle anyen pou li, pa mande ke si w pa t yon moun ki te konn dòmi deyò oubyen ki te konn fè anpil tan deyò, se le moman ou fè sa. Gen yon seri de bagay ou pa t konn fè, se le moman w ap fè l. Non sèlman moun nan ap chaje de tout preokipasyon ke li gen tout sèl pou li jere, e l ap preokipe l kounye a de relasyon l ki jis chanje. Anvi an p ap vini menm. Son fason mwen di nou ke nou menm ki petèt ap mande mwen konsèy sou pwen sa, jis al fè analiz pou wè èske konpòteman w afiche ansanm avèk moun ki fè pitit sa pou ou an, èske se pa li menm ki pèmèt ke moun sa pa janm gen dezi pou ou. Èske w chèche dezi lan? Èske w chèche anvi an? Èske w pa ajoute sou strès ke li genyen apa de sa ke li genyen deja yo? Donk, si w al eseye chèche sou sa, ou antre nan lavi moun nan, ou rete konekte ansanm avèk li, ben, w ap rezoud pwoblèm nan altero. Ou p ap pran tan pou rezoud sa. E si w wè ke li still toujou yon moun ki toujou strese, tou sa, fè l wè yon èd. Fè l tcheke yon psikològ, tou sa. Se pou rezon sa, menm lopital ou ale ansanm avèk timoun yo, pedyat yo toujou ap poze w kesyon sa. Èske w pa santi w yon moun ki jis kòmsi, ki regrèt paske l fè pitit, ki pa t santi l pre pou sa, oubyen si w pa konn santi w ou anvi kòmsi teknik a ba w, bagay y ap mande w yo kòmsi yon moun ki vle foul, tou sa. E si w ta reponn pozitivman, ou ta di wi, ou gen chans pou pèdi timoun nan. Sa pral gade èske w pa gen èd, èske sa w di yo se reyalite li ye, èske w te tande byen sa yo te di w lan, pou w wè ke èske w prè vre kòm manman pou gade timoun, èske w pa prè pou sa. Y ap pral mennen ankèt de sa. Se yon fason pou mwen di nou ke se pa yon bagay ki fasil. Mesye m yo, rantre nan lavi pitit nou depi lè premye jou l fèt lan. Akonpanye moun ki nan vi nou an depi lè timoun nan fèt lan. Donk, depi moun nan nan vi w, ou sipoze la pou li nan tout moman. Paske se sa k ap pwouve l ke ou renmen l. Paske avè w, li santi li konble, li an sekirite. Ben, m espere ke nou jwenn tout sa ke nou te bezwen konnen nan videyo sa. Grenn fason pou nou sipòte nou konnen ke se like paj lan e sitou pataje tout videyo. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo. Tchaw!